Mwen byen kontan pou m avèk nou ankò yon fwa pou yon bon moman de travay. Men, avan nou kòmanse, nou pral lapriyè pou Bondye kapab beni travay sa a. Donk, nou pral mete nou an pozisyon de priyè, n ap bese tèt nou, n ap jwenn men nou, epi n ap lapriyè pou kont nou nan kè nou, jan nou abitye fè l lè n al legliz. Kounye a, an bon sitwayen peyi Dayiti, nou pral salye drapo nou. N a pral kanpe byen dwat pandan n ap koute im nasyonal nou. Mwen byen kontan pou m avèk nou ankò jodi a. M ap di nou tout bonjou. Bonjou timoun, bonjou granmoun, bonjou tout moun. Mete nou pre pou nou al travay avèk mwen, mete tout afè nou deyò, kreyon nou, papye nou, ardwaz nou, nou pral kòmanse travay. Comme toujours, on va commencer par le langage. Mete paj la devan nou ankò, paj ki gen langaj la. Epi nou pral pwononse apre mwen tout mo ki gen ladan yo A, ki gen O, ki gen E, n ap pral pwononse yo apre mwen. Mo ki gen A, n ap pwononse 1, anana. Tout le monde a répété bien. Une table. Ankò. Une table. Une tasse. Un jardin. Maintenant des mots qui ont I. Une figue. Un pilon. Un piment. Des mots qui ont O. Un corossol. Encore. Un corossol. Une moto. Une moto. Une photo. Des mots qui ont E. Une grenade. Un melon. On a bien répété tout le monde? Voilà. Maintenant, on a fini avec le langage. On va passer à la lecture. Jodi a, n a prale prezante yon lòt timoun. Yon lòt timoun, kijan timoun sa rele? Sa se pa yon tifi non, jodi a n ap prezante yon ti gason. Ti gason an li rele Hugo. Hugo. Kijan l rele? Hugo. Pwononse non l ankò. Vwala, piske l rele Hugo, ki lèt nou pral etidye la? Trè byen, son an se U. Donk kounye a n ap bezwen yon lèt pou nou mete avèk le son U. Ki son nou pral etidye jodi a? Se U. Pwononse ankò, byen fèmen bouch ou, se U. Vwala, m ap mete desen an sou tablo a. Men li, men desen sa a. Lè nou wè li, kisa n ap di? U. Donk nou kapab li plizyè U. M ap mete yo sou tablo a, chak fwa m mete yo, n ap li yo. Ale. Ankò. Ankò. Ebyen, n ap li tout ansanm. U, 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 U. Trè byen, donk mentnan nou konnen yon nouvèl lèt. Ki jan lèt sa rele? Li rele U. Vwala, n ap li yo yon dènye fwa pou kont nou, gade yo devan nou. Trè byen. Maintenant ke nou fin konn li li, nous allons laisser la lecture pou pase, a kisa nou pral pase la? À l'écriture. Tout le monde va apprendre à écrire la lettre U. Tout moun pral aprann ekri lèt U. N ap pwononse son an ankò. U. Ankò. Ok. Mentnan, nou pral ekri l ki bò? Sur l'ardoise. Tout moun pral pran ardwaz yo, yon ti mòso lakre, epi nou pral ekri U. Gade byen, wi. M ap fè li. Gade byen ki jan m ap fè li. M byen kenbe lakre a ant le pouce et l'index. M ap monte. Je monte, je descends, je remonte, je redescends. C'est U. Ale, monte, m desann, mwen remonte, mwen redesann, c'est U. Ale, nou pral pran lakrè nou la, li nan men nou deja, n ap ekri U. Ankò, je monte, je descends, je remonte, je descends encore, c'est U. Allez-y. Fè anpil U. Fè yo byen, wi. Gade modèl la. Ebyen vwala, kounye a nou konn yon lòt lèt ankò. Lèt sa a ki jan l rele? Se U. Trè byen. Nou konn li li e nou konn ekri l. Donk mentnan, c'est fini pour l'écriture, on va passer aux maths. Mentnan, e nou konn deja koulè, yon koulè, ki koulè sa ye? La couleur rouge. Mentnan, tout moun pral pran yon objè wouj. Mwen menm, m ap pran yon lòt objè. Èske l wouj menm jan a pa nou an? Non, li pa menm koulè a. Ebyen, nou pral chèche nan tout materyèl nou an, nan bouton nou, nan bouchon nou, ebyen, de objè ki gen koulè sa a. Men koulè n ap montre a. Oke. Ebyen, tout objè sa yo ke nou mete la, yo de koulè vè. Koulè a se vert. Tout objè k nan men nou yo, ki koulè yo ye? Yo vert. E vè la se yon koulè nou wè toupatou, tout tan. Ki bò sa ye? Wi, paske prèske tout pyebwa, ki sa m pral di la? Yo gen fèy vè. Gen tout kalite vè, men se prèske toujou vè. Tout pyebwa, nou mèt pran fèy mango, nou mèt pran yon fèy nenpòt ki pyebwa. Se ra pou se pa yon fèy de koulè vèt. Donk se yon koulè ke nou konnen byen deja, nou wè l toupatou. Donk kounye a konbyen koulè nou konnen? Nou konn wouj, nou konn vè. Vwala. Donk mentnan, tout moun lè nou wè objè ki gen koulè vè oubyen koulè wouj, n a kapab rekonèt yo. Epi answit, nou n ap fini konsa avèk matematik la. Nou konn yon nouvèl koulè, ki se la couleur verte. Donk yo di objè yo, yo vè. Mentnan, e n ap kite matematik la pou nou pase a levèy. Maintenant, c'est l'éveil. N ap retounen sou le corps humain. Nou sonje? La tête, le tronc, les membres. E nou sonje ke manm enferyè yo, yo te gen kwis ak janm. Men gen yon kote kwis la te kole a janm nan, se ki bò sa? C'était le genou. E nou pral wè gen anpil lòt kote nan kò nou ki kole, kankou jenou an kole avèk janm nan, Men sa fè nou kapab pliye janm nou. Ou wè sa, jenou an n ap manyen, nou kapab pliye lè n ap chita, si n ap mete ajenou, si n vle lonje pye nou, pliye pye nou, ebyen li fè nou fè mouvman, yo rele sa yon atikilasyon. Se yon kote kole de pati nan kò nou. Nou gen lòt atikilasyon wi nan manm enferyè yo. Pa egzanp, lè nou rive jis anba janm nan, nou pral pran pye a. Nou kapab fè pye nou vire adwat agòch, nou kapab fè pye nou vire yon bò, yon lòt bò, ale konsa. Ebyen, kote nou fè mouvman la, li rele cheviy. Answit, pou manm siperyè yo tou, gen kote nou fè mouvman. Pa egzanp, ou wè bra nou, li pa tou dwat non, nou kapab pliye l. Manyen pliye a kote nou pliye l la. Wi, la li gen ladan l yon pati ki pèmèt nou pliye li, yo rele sa koud. E de menm ke lè n rive anba bra la, nou vin pral antre nan men an, nou gen dwa fè men nou konsa wi. Gade jan pitit la ap fè men l la. Ebyen, mouvman sa a, kote l fè la, yo rele sa ponyèt nou. Se ponyèt nou, an fransè yo rele le poignet. Se menm bagay la. Nou gen anpil ti kote nan dwèt nou ke nou kapab fè mouvman tou. Vwala. Alò, tout kote ke nou kapab fè mouvman nan kò nou, tout kote ki pèmèt nou deplase, fè mouvman, vire tounen, yo rele sa des articulations. Yo rele l atikilasyon. Kote ki kole de pati nan kò nou e ke nou kapab deplase, yo rele sa atikilasyon. Nou gen lòt ankò nou poko site, gade kote manyen anwo a. Answit la a nou konnen sa nou rele l koud e sa nou rele l ponyèt. Epi anba nou konnen jenou, nou konnen cheviy. Tout kote sa yo, yo rele yo des articulations. Kijan yo rele yo? Atikilasyon. Di m yon atikilasyon ki genyen nan manm enferyè. E n ap manyen l. Li di cheviy. Tout moun ap manyen cheviy yo. Ban m yon atikilasyon ki genyen nan manm siperyè. N ap manyen koud nou. Oke. E pi wo tou, wi, nou gen zepòl nou tou. Kote l kole a. Tou sa yo, kijan yo rele pati ki fè nou kapab deplase yon pati nan, yon lòt pati nan kò nou, lòt ògàn nan kò nou, yo rele sa des articulations. Atikilasyon. Ann repete mo a ansanm. Atikilasyon. Alò, manyen tout atikilasyon nou konnen deja yo, pou nou kapab pa bliye non yo. Vwala, c'est fini pour l'éveil. Mentenan, nou pral rete pou poz la. Nou pral pran yon ti pòz pou nou soufle. Pandan pòz la, sa n ap fè la? Toujou n ap koute ti mizik. Nou kounye a nou vin renmen mizik la, nou fin konnen l. Epi n ap danse, souke kò nou pou nou repoze nou. Apre sa, n ap resite un grand AB. Nou konnen l deja, tout moun mèt resite l pou kont yo. Epi, n ap tande timoun yo k ap chante. Moun ki anvi chante va chante, moun ki pa anvi va koute yo. Kounye a nan poz la, nou sot tande yon bon ti mizik. Siman gen moun ki danse menm jan a ti pitit la nou wè a. Ebyen kounye a, nou pral fè yon ti, n ap kontinye fè yon ti detant, men tout moun chita deja. N a pral sonje ti pwezi ke nou prèske fin konnen tout moun, A E I, ki te le grand abbé. Un grand abbé plein d'appétit faisait la classe à des enfants endormis. Que les enfants sont sages, disait-il, c'est comme des oiseaux en cage. Kounye a tout moun fin konnen, nou mèt resite l pou kont nou, si nou vle, resite l pou moun lakay nou k ap byen kontan tande yon bèl ti pwezi. Epi answit, timoun yo pral chante pou nou tou, n ap tande vwa yo. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka vin fò, pou m reflechi byen. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka tounen yon gran sitwayèn. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka tounen yon gran sitwayen. Voilà, maintenant c'est fini pour la pause. E nou pral reprann travay seryezman avèk la lecture. Kisa n ap li ankò a? Ok, c'est la lettre U. Men m ap mete paj la devan nou. Tout moun pral li lèt U sou paj la. Epi n ap mete tou kèk lèt ke nou konnen deja. Ki lèt nou konnen deja? Ok, allez-y. N a pral li yo. Ok, tout moun li. Nou wè gen U, gran U, ti u, epi nou fin deja konnen ke kounye a se a ti u yo n ap sèvi. Premye liy nan, nou li l deja? Ok, m ap li l pou nou. Gade byen si tout bagay kòrèk. U, E, I, E, A, U, I, U. N ap desann sou lòt liy nan. I, A, E, U, U, E, O, U. Ok? Ok, nou mèt reli yo ankò pou kont nou. Alezi. Epi vwala, n ap desann nan desen yo. Gade desen, n ap eseye di non yo. Le mur, se yon mi ki separe de kay. Ok? An franse, n ap di le mur. Sa a se yon milèt, yon mule. Yo rele l la mule. Apre sa, nou rekonèt sa? La lune. Epi dènye a, la plume. N ap li ankò, fèmen bouch nou byen. Le mur, la mule, la lune, la plume. Wi, y ap li la, la mule, la lune, la plume. Donk, mur, mule, lune, plume. Ok? Mentnan, sa fè nou gentan konn plizyè lèt, wi la. Tout lèt n aprann. Ann eseye rejwenn yo. Nou ap, ki premye n te aprann? Nou aprann A, nou aprann E, nou aprann I, nou aprann O, jodi a nou aprann U. Ann redi yo ankò, tout lèt yo. A, E, I, O, U. Ou wè tout lèt nou gentan konnen? Vwala. Alò nou pral reli ankò sa k anwo a pou kont nou. Epi c'est fini pour la lecture. Maintenant, nous allons passer à l'écriture. Nou te fè yon premye ekriti deja. Nou te ekri ki lèt? La lettre U, ki bò? Sur l'ardoise. Kisa nou pral fè kounye a? Trè byen, nou pral ekri la lettre U sur une feuille avec un crayon. Pran kreyon nou, li byen taye, epi kenbe l byen entre le pouce et l'index. E mentenan, nou pral kontinye ekri. Ale, premye U a. Ok, mentnan alèz wi, nou santi n alèz. Mete men nou byen poze. Epi, n ap ekri U. Fè anpil U, men fò yo tout byen fèt wi. Pran san nou, pran tan nou, fè tout byen jiskaske nou santi nou trè alèz. Ale, anpil U. Ebyen vwala, c'est fini pour l'écriture. Maintenant, c'est les maths. Maintenant pour les maths, nou konnen e koulè, ki koulè nou konnen deja? Ok, nou konnen koulè wouj, epi tou nou konnen koulè vè. Ok? Mentnan kisa nou pral fè? Nou prale mete paj matematik la devan nou. Gade byen sou paj la, n ap wè yon kote ki gen ti chat. Nou wè yo? Mentnan, gen de ki antye k fini, gen youn ki poko fini. Enben, n ap fini sa k poko fini an. Epi, de lòt yo, ki jan nou wè yo ye? De lòt yo parèy. Ebyen, sa k parèy yo, n ap kolorye yo an wouj. E sa n ap fini an, n ap kolorye l an vè. Pran kreyon koulè nou. Ban m sa k fèt deja yo an wouj. Sa k poko fèt la, n ap fini ni epi n ap ba l koulè vè. C'est bien. On a fini, pa vre? Ok. Mentnan nou prale sou lòt bò a. Nou gade kote nou te gen anana yo ki te parèy, avèk bouton yo ki te parèy. Ebyen nou prale kolorye anana yo an vè e bouton yo an wouj. Pran kreyon nou, anana yo pou vè, bouton yo an wouj. Tout moun fè l byen. Oke. Vwala. E n ap kite matematik la pou nou pase a la paj miltileng. Nou pral pale espanyòl, toujou avèk timoun yo. Oke? Bonjou tout moun. Bonjou, Madan Paul. Nou mèt chita. Mèsi, Madan Paul. Kounye a, se nou menm ki pral di m bonjou anvan. Alezi. Bonjou, Madan Paul. Bonjou tout moun. Ou mèt chita. Mèsi tout moun. Bonjour tout le monde. Bonjour, Madame Paul. Asseyez-vous. Merci, Madame Paul. Maintenant, c'est vous qui allez me dire bonjour avant. Bonjour, Madame Paul. Bonjour tout le monde. Asseyez-vous, Madame Paul. Merci. Good morning, everybody. Good morning, Mrs. Paul. Sit down. Thank you, Mrs. Paul. Now you are going to speak first. Good morning, Mrs. Paul. Good morning, everybody. Sit down, Mrs. Paul. Thank you. Buenos días a todos. Buenos días, señora Paul. Siéntense. Gracias, señora Paul. Kounye a, nou pral pale avan. Habla primero. Buenos días, señora Paul. Buenos días a todos. Siéntense, señora Paul. Gracias. Kounye a, nou fini avèk paj miltileng la. Nou pral pran liv nou nan paj sa wè m mete devan nou an. Nou konn paj la deja, nou te kolorye anana ladan l. Kounye a se spò a nou pral gade kote nou wè timoun yo ap fè spò a. Dabò, nou pral aprann kijan pou nou respire. Tout moun ap kanpe. Jan nou wè timoun nan ap fè l, n ap fè lè antre anndan, lè fini n ap fè lè a sòti. Lè n ap fè l antre, nou di ke n ap enspire, lè n ap fè a sòti, n ap di ekspire. Donk timoun nan ap enspire, gade. Nou fè menm bagay la, kounye a l ap ekspire. Nou ta kab fè l nan bouch ou, men se pa nan bouch li pou n fè l, lè pou n fè l byen, se nan nen nou. Ale, enspire, ekspire. Enspire, ekspire. Oke, trè byen. Kounye a, chita. Gade paj la ankò, gade byen mouvman k ap fèt yo. Gade jan timoun nan ap mete men l atè, pye l atè, epi l ap deplase. Apre sa, n ap pran balon an, epi n ap frape li. Chak fwa li rebondi, n ap refrape l ankò, jiskaske nou vin gen kontwòl li. Oke, nou gade videyo a byen. Kounye a menm fèmen tout afè nou, ranje li. Nou pral chèche yon kote ki gen plas pou nou fè mouvman sa yo. Alò m konte sou nou paske nou bezwen mouvman yo pou nou kapab an bòn sante. Donk menm moun ki granmoun, eseye fè l menm si nou pa fè tout. Vwala. C'est fini pour le sport. Anfen, c'est fini pou mwen menm, men nou menm nou pral fè l kote ki gen espas pou nou fè l. Alò, apre sa, nou fin travay, apre nou fin fè spò a, n a prale ranje afè nou, reprann li lè nou gen ti tan, epi m ap tann nou avèk toujou entelijan, toujou dispoze pou travay. Pwochèn fwa, n ap travay ankò. Au revoir tout le monde. À la prochaine.